Tande byen peyi a. Pou moun k ap pran ti solèy yo, m konnen grimèl yo pa ka pran twòp solèy. Nou va eskize n pou sa, se pa mwen ki fè solèy. Moun k ap pase krèm yo, solèy la dèfwa gen kote l bon pou ou, gen kote l pa bon pou ou. M konnen sa la l ka fè w vin nwa. Solèy sa a ap chanje koulè. Li p ap rete tout tan sou ou. Eskize m pou sa, e pa mwen, e pa fòt mwen ki fè solèy la rive sou ou jan w wè l rive a. E pa espre n fè. Bon, se demen si Jack la fè on jan pou solèy sa pa griye w paske gen gerizon diven an, m gen gerizon dlo grenn sèl la, m gen bagay m ap met sou nou tou. Fò gen bagay sou ou tou lè w nan danje a w ale. A e pa dyab li ye. Yo pa rele sa dyab. Ou gen bagay sou ou rive nan difikilte, ou bat je w la, e ou lakay ou. Egare m ye! Kote sa la, ou nan danje la, yon machin frape ansanm, epi ou pa bezwen fòk pye w kase, fò je w pete. Ki mele w yo di w dyab, kot sa w pa ka aksepte la? Dat y ap di moun dyab, yo touye w pou sa? Vòlè konfime. Ayiti depi w wè, epi fò nou fò wè respekte nou tou. E fòk moun mwen gen respè pou nou. Pa nan sa wè nou ankò. Kraze m, m pa nan kaka nou an. Fè.